Sou kesyon met Jovenel Moïse deyò a, ann gade jirispridans. Eleksyon 2006, te gon kandida pou senatè nan depatman Sant, yo monte yon komisyon, yo pran sanksyon kont li, e yo mande l pou l pa janm al nan eleksyon ankò. Depi lè a, se ane sa a wi l resi al nan eleksyon. M kwè se Willo Joseph. Eleksyon 2010, gon komisyon ki monte, e komisyon sa e te Lorea. Lè l fin monte, li gade eleksyon yo, Jude Célestin te premye, li mete l dezyèm. Lè l fin mete l dezyèm, yo fè presyon sou Jude Célestin pou l abandone kous la. Se sa k te pèmèt, wi, ke Martelly rantre nan eleksyon an. E lè sa a, gouvènman ameriken, atravè Madan Clinton ki t ap bay presyon, ki t ap retire viza moun, ki t ap fè presyon sou prezidan Préval, ki te mete avyon pou te vin chèche l, tout sa yo se presyon, wi, yo te bay Jude pou l te ka sòti nan kous la, pou l abandone, ki fè Martelly rantre e Martelly vin prezidan Dayiti. Gras a lanbasad Dèzetazini Damerik. Jodi an, m pa wè poukisa, paske fwa sa a se entènasyonal la ki dèyè Jovenel, paske fwa sa a se oligachi ekonomik lan ki dèyè Jovenel, poukisa pou l pa deyò? Depi yo detèmine se li ki fè fwod, pou lwa elektoral la klè wi, jirispridans yo klè, y ap mete l deyò. E se pou sa n ap goumen, e batay nou an p ap kanpe. Donk m pa wè poukisa l te fèt an 2006, li fèt an 2010, lè l fèt an 2010, li te fèt kont e moun yo t ap met deyò a, li pa t gen sipò oligachi ekonomik lan, moun ke li t ap met deyò a, li pa t gen sipò entènasyonal la, men yo te mete l deyò. Jodi an, poukisa moun ki gen sipò oligachi ekonomik lan avèk entènasyonal la, yo pa ka mete l deyò? Li klè ke Jovenel Moïse, yo fè fwod pou li. Ou menm ki jounalis, ou te konn Jovenel? Donk ou vle di m konsa, tout nèg ki t ap fè politik ann Ayiti depi 10, 15 an, ou fò, ou prepare yon nèg an 3 mwa, lajan leta, byen leta, gaz leta, machin leta, lajan leta ki ba w sa k genyen nan Nò Okap la. Ou konnen se 14 milyon dola fon envestisman sa nou rele FDI a ke yo bay Jovenel pou kreye fo biznis ke w konnen kreye nan Trou du Nord la, ki pèmèt ateri Jovenel jodi a. Donk sa w ap pale m la, poukisa l pa ka deyò? Dayè jodi a ou konnen gon Jovenel ki egziste, Martelly annik tonbe, Jovenel pa egziste ankò. Jovenel pa egziste ankò. C'était le candidat du pouvoir, pouvwa a tonbe, kandida l disparèt a tout lè.